Monte, monte, pataje live lan. Bonsoir, bonsoir tout moun. Bonsoir, bonsoir, kòman nou ye? Pataje live lan pou nou, silvouplè, pataje. Kòman nou ye, kòman nou ye, di m kòman nou ye, mwen menm mwen anfòm, mwen trè byen. Nou dòmi, nou leve, mèsi Bondye. Pataje live lan pou nou. Bonsoir, bonsoir ou menm ki apèn monte. Nou live. Se te pat prevu paske depi yè mwen te di nou ke mwen pa tap live jodi a paske yo te di nou pa tap gen vòl. Epi maten an mwen resevwa mesaj. Mwen resevwa mesaj lan ki di nou ke jodi a gen yon vòl Meksik, men vòl la se te a midi. Men li pa rive a midi. Se sa k fè nou te la depi bonè, bonè paske nou panse vòl la se te a midi. E men se talè an. Siperyè yo desann sou pis lan pou al resevwa avyon an paske yo di avyon an apèn rive la. Donk mwen kouri fè mizanplas lan. Jodi a gen yon vòl Meksik. Gen yon vòl Meksik, mezanmi, jodi a. Pandan se tan, nou te panse, nou te konnen jodi a pa t ap gen vòl, men a la dènyè minit. Mwen, li t ap bon, vrèman bon. Lè nou monte sou live lan, eseye gade sa ki ekri nan deskripsyon an. Paske mwen ekri tout pou nou, mwen mete lè a. Sa ap evite, sa ap evite nou e poze toujou menm kesyon an, menm kesyon an. Paske mwen tou ekri, mwen pa jis monte live lan konsa. Mwen ekri nan deskripsyon an, mwen di poukisa mwen live, ki kote mwen live, rezon an. Wi, jodi a gen yon vòl Meksik. M ta renmen pou kèk zanmi, kèk zanmi ki Meksik, ki anba live lan ta eseye pale avè m, di m, èske nou okouran ke se volontè vre moun Meksik yo ap voye vini? Èske se volontè vreman ke moun yo ap voye vini? Paske se sa m te li sou yon paj meksiken ki te anonse, ki te anonse vòl yo, se yon seri volontè ki chwazi retounen nan peyi yo. Mwen m pa kwè. M plis panse sa se yon fas. Men èske gon moun ki ka. Waw. Èske gon moun ki ka konfime m èske se volontè vre moun yo. Moun ki soti Meksik yo, èske se volontè vrèman oubyen èske se de fòs yo voye yo vini? Paske mwen m pa kwè. E si se pa ta vre, se volontè, se pa volontèman moun yo chwazi vini, moun yo chwazi di wi, ok, yo mèt voye yo nan peyi yo. Donk, fanmi, zanmi, frè, sè ki Meksik yo, n ap mande nou fè anpil pridans lè nou ap sòti nan lari. Toujou mache avèk yon pyès ki ka idantifye nou, papye nou, pou nou fè anpil, anpil pridans. Paske de tanzantan ou tande yon vòl Meksik, yon vòl Meksik, yon vòl Meksik. Li pa posib. E byento se ap pou Bahamas. Wikenn ki te pase a se te Kiba. Ok, men bis la ap vini. Mwen menm se sa m di. M di pa gen volontè. Kòman pou yon moun ta fè nan yon peyi, epi pou yon lòt pati vin jwenn ou pou di w y ap voye w tounen nan peyi w volontèman. Konsa tou yo gen dwa ba yo iltimatòm tou epi yo vin pa gen chwa ke aksepte yo retounen lakay yo, nou konprann? N ap gade bis lan la k ap vini, k ap vini anfas nou an la. Ok, men bis lan. M ap desann kamera pou evite. Bis lan rive, nou wè bis lan, nou wè bis lan. Men bis lan. Nou pral gade moun yo k ap desann la. Nou wè, men moun yo, men moun yo, men n ap gade, ban m bay zoom pou nou. Ok. Mezanmi, anpil moun wi. Èske nou wè? Nou wè valè moun? Gen fi, gen gason. Anpil moun, anpil, anpil moun. Èske nou wè, mezanmi? Moun sa yo soti Meksik. Anpil, anpil. Mezanmi, mezanmi. Èske nou wè? A, mezanmi. N ap raple w ke moun sa yo n ap gade la yo soti Meksik. Ok, yo soti, se moun Meksik yo. Jodi a te gen yon vòl e se vòl Meksik. Bis la ap retounen la. N ap gade bis lan k ap rekile pou li retounen sou pis lan. Nou wè, ah, eskize, eskize, ban m, ok, ban m retire zoom nan. Nou wè bis lan ki prale de lwen la, k ap retounen sou pis aterisaj la. Mezanmi, m pa konprann bagay sa yo. M pa ka konprann. Si nou wè. kamera a li toujou ap fè ti bouje, se paske toujou gen polisye ki ap pase anfas mwen an. Epi mwen toujou ap fè atansyon. Mwen. Waw. Non, talè n ap konnen efektif moun yo, n ap konn konbyen moun, men pou kounye a la, jan nou t ap gade ansanm avè m nan la, fòk nou wè gen anpil moun. Anpil moun ki desann, premye gwoup moun, premye gwoup moun ki desann bis lan, yo te anpil, nou wè, nou t ap gade ansanm avè mwen. So, n ap tann bis lan pou l retounen ankò, apre sa n ap mande efektif moun yo pou nou. Men lè m di nou sa a. Gen yon twou la. Mwen kase, mwen kase. Pou ou menm ki fenk monte a, nou salye w. Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Nou te gen, jan nou te anonse w li an yè, nou te di nou pa t ap live jodi a paske yo te fè nou konnen pa t ap gen vòl. Men bonè maten an, m resevwa yon mesaj ki te fè m konnen ke ap gen vòl jodi a e se yon vòl Meksik. Donk, m pa t vle rate sa. M konnen gen anpil moun ki apèn ap rive Meksik, gen anpil moun ki nan wout toujou pou Meksik. Donk, m te vle nou viv li avè m, m pa t vle sèlman mete l sou paj lan. Donk, mwen vini pou nou te ka wè. Donk, ou menm ki fenk monte, ou gen dwa pa t ko wè gen yon premye gwoup moun nan moun ki soti Meksik yo ke bis lan li apèn vin depoze la e li retounen sou Tarnac lan pou li al pran rès moun yo. E moun ki desann la nan premye gwoup moun ki desann nan bis lan la, yo te vrèman anpil. Ou menm ki pa t la, sa k te la yo te wè li. Meksik ap voye moun vini. Yo fè konprann ke se volontè, mwen menm mwen pa kwè ditou. M pa kwè ditou. Yo gen dwa ba yo presyon, yo gen dwa ba yo yon seri iltimatòm ke yo vin oblije retounen, men ou ka wè yo desann bis la, yo byen trankil, yo pa vyolan. Nou konprann? Bon, petèt ke si yo ta wè yon kamera ap avanse sou yo, yo ka aji otreman. Men yo pa, yo desann byen saj. M pa ka konprann bagay sa mwen. Antouka, nou la. Nou la, n ap tann. Moun yo anba, nou p ap ka wè. Moun yo anba tant lan la. Ok, moun yo anba tant lan. Nou konnen deja lè moun yo vini, yo fin desann bis lan. Lè bis lan fin al pran moun yo sou pis aterisaj lan, epi bis lan li vin depoze yo la, apre sa moun yo rantre anba tant lan pou y al fè, e pou y al kontinye yo, pou y al fè swit nesesè pou yo. Jan m toujou repete nou, anba 3 tant ki la, gen UNICEF, epi gen 2 tant ki make OIM ladan, men gen plizyè òganizasyon anba tant sa yo, tankou gen MSPP ki la pou fè tès covid pou moun yo, Kwa Wouj pou si gen moun ki blese, ki gen yon pwoblèm kèlkonk ki pou ba yo premye swen, epi tou gen OIM, se nan OIM pou moun yo ale pou yo. Se nan OIM pou moun yo ale, la yo ba yo kòb, la yo ba yo pou yo ranpli fòm, pou yo, la m kwè pou yo pran, ba yo paspò yo, pyès yo etou, pou yo fè lòt demach pou yo. E ONM la tou pou li ale resevwa moun yo sou Tarnac lan. Si gen moun ki pa gen kote pou yo dòmi, ONM responsab pou mennen yo nan otèl e pou fè lòt, pote manje pou yo. E tou fè anpil, gen anpil òganizasyon la ki la pou ede moun yo lè yo rantre nan, lè yo vini, lè yo fin ateri, avan ke moun yo rantre lakay yo. Gen moun ki annik vini, depi yo te gentan konnen yo depòte, yo annik vini, yo pran, yo, pafwa yo pa menm gentan pou yo fè tès kovid, pou yo pase nan chak òganizasyon ki gen yo, yo tou rantre lakay yo. Nou konprann? Donk, se sa. Ok, n ap gade la, n ap wè ti machin nan. Jan m toujou, lè moun Meksik yo vini, m toujou ap eksplike nou. Akseswa moun yo toujou vini konsa. Nan ti machin sa n ap gade k ap vini anfas nou an la. Men ni. Ok. Men ni. Ou menm ki swiv vòl Meksik avè m deja, w ap gentan wè sa m ap di a depi se moun Meksik yo. E bagay moun yo vini konsa. Men ni, men ni. Nan ti valiz sa, nan ti sak sa, nan ti machin sa w ap gade an la. Ok. Ok, se nan ti, depi w. Ok. Mwen wè siperyè yo ap monte, mwen wè polisye yo ap monte, mwen pral, m ap tann yo monte pou m ka mande efektif la pou nou. Sanble gwoup moun nou te wè ki desann nan se gwoup moun sa yo ki vini. Dayè depi valiz moun yo vini, sa vle di tout moun yo la deja. Donk m ap tann, ban m desann kamera paske gon gwoup. Ok, gwoup moun n ap gade k ap pase la yo, men yo, gwoup moun n ap gade k ap pase. Se moun ki te vini deja men ki poko janm jwenn pyès yo. Ki vini, moun sa yo. Men se moun ki te deyò baryè la. Ok, se pa moun ki vini nan vòl jodi a. Ok. Mwen wè tout moun yo ap monte, sekirite yo ap monte. Ok, nou pral wè la, yo kanpe anfas lan la avèk bagay moun yo. Mwen pral rele yon, mwen pral pale avèk yon siperyè pou m ka konnen konbyen moun ki vini jodi a nan vòl Meksik la. N ap raple w ke si w fenk monte jodi a se mèkredi 13 oktòb 2021 e jodi a gen yon vòl Meksik ki rantre aktyèlman la nou live nan ayewopò. Nou live nan ayewopò Toussaint Louverture. Konbyen moun yo pa yo di w? 100 moun? Waw. Gen, yo di nou se 100 moun ki vini jodi a. Mwen pral chache repatisyon an pou nou. M ap vini talè, men an atandan, nou wè ti bwat sa ki devan nou, ki anfas nou an la. Ban m bay zoom pou nou. Nou wè valiz yo, nou wè tout bagay, se moun yo ki pral vin rekipere e bagaj yo la. Ah, ok, ok. Ok. Gen yon moun ki di nou se 100, men moun nan se nan espas la m ap travay, men mwen vle konfime, donk m ap tann madam nan ki toujou gen lis lan, lis papye, lis lan nan men l avèk tout non moun yo e avèk efektif lan. Donk m ap tann li vini de preferans pou n ka konfime ansanm avè w si se 100 moun vre, e si se 100, li repati an konbyen, an konbyen, si se konbyen fi, konbyen gason, paske mwen te wè, nou te wè prezans fi nan moun ki t ap desann bis lan. Ok, n ap gade la, n ap wè moun yo la, men moun yo. Nou wè moun yo, mezanmi, yo anpil. Yo vrèman anpil. Ban m bay yon ti zoom pou nou. Moun sa yo n ap gade la, se moun ki soti Meksik yo. Se moun ki soti Meksik yo. E bagay yo nan bwat sa la, bwat la n ap gade la, polisye yo ap antann yo pou yo kapab al remèt yo e bagay yo. Chak moun sa yo ki la, yo gen yon ti kat nan men yo. E se apati de ti kat sa, yo pral konnen nan valiz sa yo kiyès ki pou tèl moun, kiyès ki pou tèl moun, kiyès ki pou tèl moun. Konsa, chak moun ap kapab jwenn valiz yo an òd, epi ap evite fè diskisyon. Mezanmi, ann fè yon ti pale, n ap pale. Pafwa, m toujou vle pou n fè yon ti pale. Nou imajine nou ke tout moun sa yo ki la, mezanmi, se volontè ki jis di, ok, m ap tounen nan peyi m. Ann pale non, mezanmi. Volontè ki jis di, ok, m ap tounen nan peyi m. Moun yo pa t ap janm chwazi tounen volontèman. Yo konn kòman bagay yo ye deja. Nou konprann mwen? Mwen, m ap pale antanke mwen. Nou konprann tout moun sa yo di, ok, m ap tounen nan peyi m, volontè. Waw, antouka. Ok, madanm nan vini. M ap kanpe kamera a, epi fò m kanpe kamera a pou, eskize si nou wè kamera la ap pede souke nou. Antouka, de tout fason, m ap rete la, epi m ap pran efektif lan pou nou aprè. Moun yo ap rekipere, y ap rekipere bagay yo. Nou kapab wè moun yo trè kalm. Yo trè kalm. Moun Meksik yo, lè yo vin, yo toujou kalm. Gen yon rapatriye k ap vin chaje l. Ban m koupe live la. Ok. Pou tout moun sa yo ta chwazi rantre volontè. E tout moun sa. Mwen, m ap di nou sa klèman. Waw. Antouka, bon, m p ap di sa m pral di an, m pa vle pou li ta tounen kont mwen. Men, m jis twouve sa li pa jis. Nou wè moun yo la, y ap rekipere. Men tout moun Meksik yo toujou jwenn tout afè yo. Yo toujou jwenn tout afè yo, pyès yo, valiz yo. Dayè, tout afè yo toujou vini jan w wè m montre nou an la. Nou konn swiv vòl Meksik yo avè m deja, lè moun yo vini. Bagay yo toujou vini diferan. Kontrèman avèk moun ki soti Texas yo. Tout bagay yo toujou vini konsa. Ok? Lè se moun Etazini yo, nou wè sa, bon m ba l zoom pou nou, bagay yo toujou vini nan ti machin sa, epi tou lè se moun Meksik yo, bagay yo vini konsa. E yo pa vyolan. Bon, anfèt, lè m konn wè moun ki soti Texas yo vini, yo konn vle fè bif, men moun sa yo jis vini trankil, yo pran valiz yo jantiman. Apre sa, Si y ap rantre anba tant lan pou y al fè swivi, y al fè l, si yo pral lakay yo tou, yo ale. Nou konprann? Ok, e sa k fè m te di nou, mwen te vle konfime, mwen te vle konfime konbyen moun ki vini jodi an, paske te gen yon premye moun ki te di m se 100 moun, alòske se pa t vre. Mwen pa la pou m ba nou manti, si nou la ansanm, fò m ba nou bagay lan jan li ye a. Non, se pa 100 moun, se 85 moun ki vini jodi a nan vòl Meksik la. Total moun ki vini an se 85, 78 gason epi 7 fanm. 85 moun ki soti Meksik pou jodi a, ki repati an 78 gason epi 7 fanm. Nou wè la, nou wè moun yo, nou wè moun yo. Ok. Moun yo la y ap rekipere, y ap rekipere bagay yo. Se sa. Nou konnen depi nou rive nan stad sa kote moun yo ap rekipere bagay yo se nou sanse rive a la fen. Kòmansman li toujou konsa, fè yon mizanplas, monte live, kòmanse konvèse avè nou, fè nou konnen ke gen yon vòl ki deja la e siperyè yo desann sou tarmac lan pou y al akeyi moun yo. E dezyèm pati an, se lè bis la ap vini epi l ap vini depoze moun yo nan espas lan la, kote nou toujou wè ke bis lan, m toujou fè pakou lan avèk nou. Epi lè moun yo fin depoze, lè bis lan fin depoze moun yo, moun yo rantre anba tant yo nou wè la. Tant UNICEF lan, se pou lè gen timoun. Lè depi gen timoun, UNICEF toujou vin ak kado, mete mizik pou timoun yo, pou yo divèti timoun yo. Epi tout lòt òganizasyon yo tankou Kwa Wouj, MSPP, OIM, ONM, mwen eksplike nou poukisa yo la e kisa yo, ki wòl yo jwe pou moun yo lè yo rive, lè moun yo rive la. Epi dènye bagay lan se lè moun yo ap rekipere bagay yo. Dayè se sa n ap viv la kounye a. Aprè sa, tout moun yo rantre anba tant lan pou y al fè mezi, pou y al fè sa ki, anfèt, sa yo gen pou yo fè, sa pou yo fè pou yo. Ou aprè sa, moun yo ale lakay yo. Si pa gen yon lòt vòl, nou toujou fèmen live lan. E si gen yon lòt vòl, menm si nou fèmen, nou toujou fè w konnen ke n ap retounen pou lòt vòl ki genyen pou vini an. Paske jodi a, pa t gen vòl ki te previ. Dayè, m te di nou sa yè. Se sa k fè m te di nou ke nou pa t ap live jodi a. Men maten an, nou resevwa mesaj ki fè n konnen, ki te mete nou okouran ke ap gen yon vòl jodi a. Piske se te yon vòl Meksik, donk mwen pa t vle nou rate sa, m te vle nou konnen sitou pou konpatriyòt nou yo ki Meksik. Mwen menm mwen jis vle di nou pridan, fè anpil pridans, sitou lè n ap sòti, pa sòti san bezwen jiskaske nou konnen nou fin an règ nan peyi a. Paske di moman ke w pa an règ, ou an tò. Nenpòt bagay, yo ka fè w nenpòt bagay, yo ka chwazi pran w, yo voye w tounen lakay ou. Donk mezanmi fè anpil pridans, fè anpil, anpil, anpil pridans. E ou pa lakay ou, ou nan yon lòt peyi. Donk toujou fè an sòt, jan moun yo toujou di a, mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou, jiskaske ou fin regle tout sa w gen pou regle, ou konnen w legal. Epi, ben, nou konnen tout bagay. Olye ke nou pa fè sa nou gen pou fè, epi pou moun nan ap pran nou, voye nou lakay nou, pandan se tan, lakay nou kounye a. M pa di ke, nou pa, m konnen nou pa t di jamè non, men kounye a, m konnen ke nou pa t wè lakay la. Nou pa t wè tounen lakay la kounye a. Donk, se sa k ap rive si w pa fè atansyon. E y ap voye w tounen, y ap pran yo voye w tounen, anbake w nan yon avyon epi mennen w tounen lakay ou. Pandansetan, yo p ap fè okenn swit pou ou, anyen ditou yo p ap fè pou ou. E nou konnen kòman retounen lakay la pa twò fasil. E lè w te nan yon peyi, yo tounen w lakay ou san ke sa pa t nan tèt ou, ou pral kòm retounen a zewo. Sa vle di, mezanmi, fòk nou fè anpil pridans. Donk, se sa. N ap gade la, m ap leve kamera pou nou. Moun yo sanse fin pran tout bagay yo. E sa m ka di, m te di nou deja ke se 85 moun ki te vini, se 7 fanm, epi rès yo se te gason sèlman nan vòl jodi a. E vòl jodi a, li te soti nan peyi Meksik. Mèsi a ou menm ki t ap gade live la avè nou depi nan kòmansman jiska lafen. Jan m toujou di l lan, mèsi anpil. Demen si Dye ve n ap live ankò paske ap gen vòl k ap soti Ozetazini. Donk, n ap live. Mèsi a ou menm ki te pataje live lan, ki toujou pataje live yo, ki toujou pataje sitou kontni nou yo. Mèsi anpil. Donk, nou prale, se sanse lafen. E, babay, ke Bondye beni nou.